Kòmanse, kijan, paske sa m ap fè, e kijan ou wè koze beef Blaze, bon pa beef men pito, e separasyon Blaze One avèk Haitian Fresh la, e ou menm etanke atis, e nan vizyon atis avèk yon vizyon si w retire tèt ou kòm atis, kòm fanatik, e oubyen tou kòm yon nèg ki te nan labèl, e kijan w wè bagay la? Bon, li gen dwa di l ba w 100 000 dola oubyen ba w 1 milyon dola, men nan 1 milyon dola l ba w la, nan 1 milyon dola l pral retire kòb studio a ladan l. Li pral retire menm yon slice pizza si w te manje, l ap pran l ladan l. Dayè gen 2 moun ki chita, chak depans ki fèt pou ou, moun nan note l. Li note l, li note l, epi nan fen an, l ap di w men konbe kòb ou depanse, epi apati de la, tout sa ou pou remèt li. Kounye a nan 360 deal la, tout sa w fè y ap pran l ladan l. Ou p ap manje yon goud nan ni kontra w, ni sesi nan sila, bon, toutotan labèl la pa tire kòb li a. Ou konprann, sa se lè w gen yon kontra ki yo kote yo ba w advance ladan l, oubyen yo gen dwa, e lè yo ba w advance lan, e pa kòmsi, tankou m wè nèg isi ap peye kay pou atis, y ap peye kay, yo blije bay machin oubyen bay sa, non. Lè w peye kay pou atis lan, nan fen, lè albòm pral soti, lè pèfòmans pral soti, w ap di, yo, m te peye kay pou ou pou 200 dola, so fò m retire 200 dola pa m nan anvan, se apre sa atis lan pral fè kòb li menm sou benefis li. Epi lè konsa tou, yo gen yon nonb dalbòm yo siyen, yo gen dwa siyen pou 3 albòm, yo siyen pou 4 albòm, yo siyen pou yon nonb dalbòm avèk mixtape. Konprann? So, apre sa, gen yon seri de lòt moun ki la pou devlope. Sa vle di, kòm kounye a la, ki tip de deal de mesye yo te genyen, m pa t konnen. Epi SMI tou. Men, motion, Haitian Fresh di nan yon live, li pa t gen pyès deal, li jis t ap ede. Deal, yeah. Yeah, e sa misye di. Si nèg la di li t ap ede, pa t gen pyès deal, men nan sa li bay kòm èd, li konsidere l bay kòm èd yo, avèk sa l te pwomèt ki pa respekte, oubyen Blaze One estime ke li tann twòp nan pwomès yo, e l santi se yon kantite viziblite misye t ap chache, misye gentan jwenn li, e li konnen misye pral, misye pral, daprè mwen menm, Blaze One tou dekouvri tou misye pral ale tou, paske misye t ap chache bèl la. Misye fin jwenn bèl la, l fè gwo li la, tout moun, depi w pale sou entènèt la kounya, tout moun konn Haitian Fresh, anpil moun fokis, Haitian Fresh, Blaze One, bagay kòb la fèt deja, Zoe. So, sa, gade mwen menm kounya m ap di Zoe, m gad ki enterè m nan Zoe. Ou wè sa m di w lan, m pa nan m pa gen m ap vin di Zoe pou pèsonn moun. So, men depi Blaze One yon kote, se rap kreyòl, se mizik ayisyèn m ap di Zoe pou yo. Ou konprann, men m pa ta ka pran yon entèvyou k ap pale bagay konsa. But, mwen menm m konprann ke Haitian Fresh son nèg k ap chache viziblite. Lè moun ap chache viziblite a, se pa lè l aksepte di l non. Kòmsi l kanpe l di l ap chache viziblite. Pa gen nèg k ap aksepte di w sa tou. Yo t ap chache viziblite yo jwenn li. Non. L ap toujou montre w ke l te vle sipòte. Daprè sa Blaze One di m, daprè jan Blaze One pale avè m, pa gen anyen k t ap fèt. On nèg ka soti a on nèg la, nou manje ansanm. M ka rive Miami la, m kwaze ak Gandhi, nou fè on ti tan ansanm la, pandan n ap pale, n pase on kote n manje. Gandhi te gen dwa antre on kote tou, li di, ah Franco, tenis sa nice wi papa, m pran l pou ou. M konsidere kòmsi se yon stil bagay konsa k ap fèt, an blòdè. Eben, sa vle di se nan èd. Kounye a la, se ou di yon bagay ki trè enteresan la tou wi. Fòk nou ta defini ki tip de èd li te di l ap bay. Li gen dwa te di l ap bay èd tenis, l ap bay èd manje, l ap bay èd weed. Paske se èd, ou wè sa m di la non? Èd, moun nan ede w nan nivo l vle, moun nan ede w nan nivo l vle oubyen nan nivo l kapab.